Mwen salye nou tout konpatriyòt mwen yo. Jodi a ti videyo sa, se yon videyo espesyal pou moun ki gen pwojè ale Beliz, k ap sot Ayiti, avèk moun ki ap soti Tiki, ki bezwen antre Beliz. E avan, m ap pran moun Ayiti cheri m yo. Ayiti cheri m yo, yon moun ki bezwen al Beliz, li trè fasil. Premyèman, ou pral aplike pou viza Kiba. Viza Kiba, li pran 10 a 12 jou pou yo voye l pou ou pa DHL oubyen nan FedEx pa rapò avèk zòn ke moun nan ye a. Li trè fasil, pou aplike pou viza Kiba, ou bezwen paspò ou, lè w fin aplike, frè a se 50 dola pou viza a, e 30 dola frè, e 35 dola frè, an tou w ap bezwen 85 dola ameriken pou fè viza Kiba. Nou pa bezwen ap touye tèt nou pase pa Repiblik Dominikèn, pa Kiba, wi, li posib pou pase si w ap sòti Ayiti dwat avèk viza Kiba, yo ke yo ba ou pou 30 jou. Alò, ou menm ki Tiki, ki ta renmen kite Tiki, gen anpil konpatriyòt ayisyen ki toujou ap poze m kesyon de Tiki, kòman yo kapab kite Tiki. Pou lè w Tiki, w ap aplike pou viza Kiba, e se online, tout aplikasyon Kiba yo fèt, y ap voye viza pou ou sou fòm yon chekye ki ap valab pou 30 jou. Men, lè w ap fè viza Kiba, l ap mande pou w gentan achte tikè a, paske l ap mande w nimewo tikè a, nimewo rezèvasyon tikè a. Lè w fè tikè a, men w ap asire w fè tikè a pou 20 jou, 30 jou, yon fason paske yo pran 10 a 15 jou pou yo voye viza a ba ou e pa DHL lakay ou. W ap jwenn li lakay ou. Youn nan bagay ki enpòtan pou nou fè, li enpòtan pou nou fè tikè nou yo yon ti jan long, 25, 30 jou, paske pwosesis viza Kiba li pran 10 a 15 jou pou yo voye l pou ou. Depi menm jou ke w fè l la, li tou aktif. E si w Tiki, otomatikman ou gen viza Kiba, w ap ka kite la Tiki, antre Kiba, epi antre Beliz. Sof ke la Tiki l ap ti jan koute w, paske pakou Kiba a, pakou Kiba avèk Tiki a gen yon ti jan chè nan tikè. Li yon ti jan chè nan tikè, e sa pral rann ke li koute w plis kòb ke yon moun ki ap sòti Ayiti. Yon moun ki ap sòti Ayiti cheri, ou ka aplike pou kò w. Pa bezwen moun ki pou fè sa pou nou. Pa bezwen kite moun ap manje kòb nou. Pou aplike pou viza Kiba se online. E m ap mete link la. Link e kote w ka aplike pou viza Kiba a anba nan kòmantè yo. Epi w ap ka wè kòman pou antre avèk paspò w. W ap bezwen 85 dola an tou. Se 50 dola pou viza, 35 dola kòm frè. Konpatriyòt mwen yo, videyo sa a, se vre l gen anpil ti bri. M ap sot travay, m wè l enpòtan m te pataje l avèk nou.